Ok, trè byen. Sa se yon liv ke nou ka itilize. Ok? Ki kòmanse depi nan greetings. Lè ke nou di greetings, nou jis di salitasyon. E sesi, T, lè ke T nan mitan de de vwayèl, li gen son de D an anglè. E sa fè mo sa, w ap wè ke m gen tandans di greetings. Ok? Sètadi ke la se fason ki pi klasik pou yo salye yon moun. Ok? Lè ke w di hello, ou di hi, hey, sa yo se tandans ki pi senp. Wè, hello, hi, hey, can you repeat after me? Ou ka repete apre m. Hello. Hello. Hi. Hi. Hey. Hey. Sètadi ke sa yo se fason ke ou te abitye avèk tout estrikti sa deja, tankou jan de tournure sa yo deja, pa vre? Wi, wi. Byen si, n ap prale pou n wè sa ou te konn pati sa tou, pa vre? Lè ke pa egzanp, ou di, pa egzanp, hello, Mister Smith, ok, ki se hello, mesye, salut, mesye Smith. Wè, a di ou rankontre m, ou di hello, san ou pa bezwen di mesye pou mwen, ou ka di m jan w vle. Ou di Webster, hello Webster, wè, how are you, wè, how are you, wè, how. Pa egzanp, W-H-O an, malgre w wè se O, ou pa menm di how, ou di how. How. Wè, epi ou di are you, wè, how are you? Sa se yon estrikti, ou te konnen sa tou, comment ça va? Ou mande yon moun kòman l ye. Pa egzanp, mwen rankontre w, m di w, hello, hello, Mrs., oh, Miss Nadine. Nadine, how are you? You see, how are you? How are you? Yes, ou di, how are you? How are you? Yes, how are you? How are you? Yes, how are you? Kounye a la, ou vin fè yon lyezon, ou di how are, how are, how are you? How are, pa egzanp, W A fè sa. Wa. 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 Wè, W, wa. Wa. How are you? How are you? How are you? You. How are you? How are you? Yes. Se yon fason pou pa di how are you, ou di how are you? How are you? How are you? Aha, trè byen. Wè, jiske la, w ap avanse. M ap ba w ti liv sa tou pou w ap li. Wè, hey Susan. Wè, hey Susan. Hey Webster. Hey Nadine. Hey, what's up? What's up? Yeah, ou wè ki jan l ekri? Bon, ou wè se ke diferans lan. Mwen m te konn di what's up. Ah, yeah. What's up? Kounye a, U U P a gen son de up. Up. Oh, what's up? Yeah, what's up? Sa vle di ke vrèman lè ke y ap di l byen vit, ou ka menm gen tandans panse ke y ap di WhatsApp kareman, men what's up, what's up? Sa vle di jan ke yo ale, what's up? Sa vle di jan ke blan yo ale vit, what's up? Sa vle di ou plis itilize sa avèk lezami. Wè, what's up? Wè, jiska mentnan, ou alèz la, pa vre? Jiska mentnan la, ou alèz. Pa gen anyen ki difisil. Pa egzanp, sa se yon ti konvèsasyon de moun. Youn di, hi, hi, how's everything? How's everything? Wè, kòman tout bagay ye? How's everything? Wè, ou bezwen mande, si ou bezwen di, Webster, kijan tout bagay ye? Kijan w ap di m? Webster, how everything? How's everything? How's everything? Aha, ale ankò. How's Webster, how's everything? How's everything? How's everything? Yes, epi m ap di good. How are you? Kijan w ap I'm good. Yes, I'm good. You see? I'm good. I'm good. I'm good. Ok. Wè la, si n ap prale. Hi, Jade. Reponn sa ou menm. Hi, Jade. I'm Sam. Ou di, hey, Sam. Hey, Sam. How are you? How are you? Pati sa, pati fi an kou, pati gason mwen. Hi, Jade. Hi, Sam. Hey, Sam. Sa se hey. Hey. Fò fè H la pou se hey. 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 Si w di hey. Yes, fò fè hey. Hey. How are you? Hey. How are you? How are you? How are you? Good. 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 How are you? Okay. How are you? Non, mande m how are you? M di I'm good. I'm good. You know? I'm good. Wè? Sa vle di hello, hello, sa ye nan telefòn, etc. Si w ap pale nan telefòn. Wè la nou gentan fini ak premye ti liv sa. Kijan w wè l? Premye sa. Oh, c'est très amusant la. Yeah, sètadi ke premye a ou gentan byen pase ladan l, an nou eseye yon lòt. Kounye a nou pral eseye yon lòt. Bon, m pran yon lòt ankò ki pou n wè èske w ap wè de tanzantan l ap vin avanse. Pa egzanp, gade sa. La, fason ke w ka prezante w. Wè l, ou tyen aske pou konn kijan pou prezante w. Pa egzanp, lè w ap prezante w, di, My name is. Wè, mon nom est. Sa li menm depi Ayiti nou aprann li lè ke n te lekòl, wè. My name is. Wè, my name is, my name is Webster. My name is Maria. My name is Christian. Ok, Christian. My name, wè, my name is. My name is. Oubyen w di, oubyen w ka di, I am, I am. Wè, sa pou I M nan pwononse I am. Epi sa yo plis di I am, sa vle di li antre de. Tankou moun nan pral di I'm Webster, wè, I, paske sa vin tounen, ou konnen nan alfabè an, I a gen son de I, pwononse I, M nan gen son de M. Kounye a w di I am, I am Webster, wè, I'm Webster, I'm Webster, wè, it's nice to meet you. Wè. It's nice to meet you. Wè, nice to meet you. Pa egzanp, si m, it's nice to meet you, ou di c'est un plaisir de vous rencontrer, oubyen de te rencontrer, ou kounye a di nice to meet you, c'est encore la même chose. Enchanté. Enchanté. Yes, nice to meet you, enchanté. Sètadi ke la, ou gentan wè, si m ap fè yon ti konvèsasyon avè w, ann fè yon ti konvèsasyon. Pa egzanp, m salye w, m ap jis di, Hi, Nadine. Hi, Webster. How are you? Bon, se I'm fine ou kòman l te ye avan, oubyen m ka toujou di l konsa, ou ka di sa w vle. Ok, I'm fine. And you, and you, ou and you? Paske se sa li. And you, and you, and you. And you. Pa egzanp, konnen lè l ap di l trè vit, yo di and you. Paske D a ou pa fin pran sans son D a. And you, and you, and you, and you. Ok, wè, and you. Jan ke l ale, and you, and you. Pa egzanp, ou wè, ay di D a, on ti jan sòti myè la. And you, and you, and you, and you, and you, ok. Ah, I am fine. Thank you. It's nice to meet you. Ok. Non, fò di nice to meet you. Fò Nice to meet you. Ka di nice to meet you too. Ou ajoute T-O-O dèyè l. Nice to meet you. Yeah, lè w di nice to meet you, ou ka ajoute yon too dèyè l ki se anchante osi. Se yon plezi pou ou tou. A di ou ajoute, ah, nice to meet you too. Ou konprann? Ok, let's do it again. Now you can start. Poze m, kòmanse. Salye. Hi, Webster. Hi, Nadine. How are you? I am fine. And you? Good. Nice to meet you. Ah, nice to meet you too. Ah. Ann ale pou dènye fwa. Ann ale. M wè l bèl, m wè w fè l byen. Gloire à Dieu.